prezidansyèl, l'exécutif haïtien, ki deside dekline envitasyon ke Dominiken fè yo pou ke yo kapab al patisipe nan envestiti prezidan dominiken an, n ap pale de Luis Abinader. Gouvènman ayisyen an, li dekline envitasyon an e se pa de pawòl k ap fèt otou de kesyon sa. Genyen minis afè etranjè dominiken an ki fè plizyè tweet pou l kapab eksplike. Piensa en una tarjeta, pero la nueva tarjeta de crédito BCI Plus. BCI, hoy puede ser diferente. Ki fè plizyè tweet pou l kapab eksplike sa k pase a, etsetera, etsetera. Gon pakèt ayisyen, yon pakèt konpatriyòt ki ekstrèmeman kontan, se viktwa, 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 etsetera. Yo menm ap fè elòj avèk non Dominique Dupuy ke yo.